kòmanse nwi toutan avèk yon bagay, yon liv, yon liv, yon liv sa. Oh oh. Vire tounen se yon liv pou m al pran, yon liv pou m al pran. M pa gen yon ti tan pou mwen menm. Ma chérie, ou ka panse se rayi m rayi w. M pa di w pa use telefòn ou. Sèlman m di w pa etènize w nan telefòn nan. Ou ka panse se rayi m rayi w. Mwen menm lanmou sa kòmanse toufe m, m pa ka fèmen anndan yon kay toutan fò m pa fè sesi, fò m pa fè sela, fòk se yon liv ki pou kenbe nan men m toutan. Mwen m kòmanse pa renmen vi sa mwen, vo mye ke m al viv avèk Kesia. Quoi? Fadaël santi ke Madam Blondine kòmanse annuiye l pou jan ke li pa vle l fè yon seri de bagay. Erickson li menm wè tonton l fache, tonton Erickson fache sou li, epi Darline fon fason pou l antre sou Fadaël, l ap fon fason pou l antre sou Fadaël. Donk se sou 3 bagay sa yo m vin pale nou jodi a nan videyo sa. Sou 3 bagay sa yo m pote opinyon sou yo pou nou jodi a. Byenveni sou chanèl la yon lòt fwa. Mèsi avèk ou menm ki fèk abone ak chanèl la e mèsi avèk ou menm ki pral fè sa. Donk nan videyo jodi a, jan nou wè l nan tit la e de sa m vin pale nou. De Orpheline ki nan epizòd 30, ki nan epizòd 46. Se yon bèl feyton ki difize sou chanèl Wilmix Prod la. Si toutfwa ou pako gade feyton sa e ou nouvo sou chanèl la, mwen envite w fè sa. E abone ak chanèl mwen an pou ka toujou jwenn ti rezime ke m ap pote pou ou yo avèk opinyon e avèk yon seri de videyo m ap pote pou nou sou tout atis nou yo. Donk, si w renmen ide videyo a, m panse ke w ap ret konekte pou w ka fè pami pati fanmi an e pou w pa rate okenn nan videyo ke m ap lage yo. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen kisa k pral pase nan pwochen epizòd la, ki se epizòd 47. Ebyen guys, ti videyo jodi a, m vin avè l pou nou trè kout, ki pa two long. Donk se ti rezime sa m ap pote pou nou jodi a la. E pou moun ki gade feyton, e pou moun ki pral gade l tou, si toutfwa pako gade l. E nan epizòd sa a, dènye epizòd la, epizòd 45 la, kote ke e matant la te fin pale avèk Tera, òfelin nan. Donk, te di l nenpòt sa l ap fè a, li avè l, l ap tann li yon fason pou l ede l, l ap toujou la pou li. Ebyen, se le moman Erickson li menm ki vin retwouve tonton l, tonton Smith ki pa t la, ki rantre. Donk, se tonton sa ki te toujou ap ede Erickson. Ebyen, lè tonton sa rantre, li vin aprann yon seri de bagay k ap pase nan kay la ke l pa t janm okouran. Ebyen, tonton an te vrèman fache avèk Erickson. Paske Erickson te pran yon seri de desizyon ke tonton pa apresye. Donk, tonton te oblije pale avèk Erickson pou l di Erickson li pa dakò avè l, li pa renmen sa l fè a, paske gade sa k vin pase, anpil moun vin mouri, li pa dakò paske Erickson te pran fanmi mennaj li vin rete nan kay la. Donk, Erickson te oblije pale avè l tou pou l te fè l wè yon seri de verite, kote l ap di si se ou menm ki te nan plas mwen, kòman w t ap santi w, èske w t ap kite moun yo, ou pa t ap ede yo tou. E m pa kont Erickson, Erickson gen rezon, li pa gen rezon. Opinyon pa m se ke li gen rezon, li pa gen rezon. Li gen rezon yon bò. Paske moun yo ap soufri, yo dèyè tiye moun yo, donk li te oblije fè yon fason pou l ede moun yo, yon fason pou yo pa t konn ki kote moun yo ye. Men malerezman, sa pa rive fèt, malgre l ede moun yo yon fason, sa pa rive fèt, yo tiye yo kanmenm. Se sèlman Tera k rete, sèlman mennaj li a. Donk se Tera k pral tire revanj pou moun sa yo. Antouka, n ap tann kòman revanj la pral ye. Ebyen mwen di nou sa k fè Erickson gen rezon. Sa k fè Erickson pa gen rezon nan yon bò, nan yon sans, se paske desizyon sa a, ou vle ede moun yo vrèman, men ou dwe mete moun mèt kay la okouran, ou dwe pale a tonton w, ou di tonton w, men sa k pase, ou gen pwoblèm mennaj ou gen pwoblèm, fanmi mennaj ou gen pwoblèm, ou vle ede yo. Donk li te dwe mande tonton w pwendvi pa l, pou l te di sa tonton t ap di. Malgre m gentan, m panse ke m imajine ke tonton te gendwa pa t dakò. Pou tonton te wè ke tout moun sa yo t ap vin viv nan kay la. Donk tonton te gendwa pa t dakò. Donk se rezon sa a, m panse ki fè Erickson just pran moun yo. Donk, epi Erickson te just fè sa san reflechi, li te aksepte ede moun yo paske l renmen fi a. Ou menm tou, si w renmen mennaj ou epi li nan yon pwoblèm, nan yon tèl sitiyasyon konsa, donk m panse ke ou pa t ap menm panse, ou pa t ap menm reflechi, ou t ap ede l rapidman. Epi se konsa, Fadaël fin pale a manman l apre kado a, tou sa, li fon pran lari a, l soti nan lari a, li vin kwaze avèk Darline. Darline, kiyès ki Darline nan? Darline se yonn nan zanmi te, yonn nan zanmi Tesia ke Tesia te pale avè l, fè plan avè l yon fason pou l rive sou Fadaël, pou li antre sou Fadaël, pou li ka gen kontwòl Fadaël. Donk, malgre ke Darline te eseye fè sa, rele Fadaël, li pa jwenn Fadaël, donk misyon pa ta rive akonpli, ebyen lè l vin kwaze a Fadaël, l ap pale a Fadaël, li, fason l ap pale a Fadaël la, ou wè li bezwen rantre sou Fadaël vre, li bezwen akonpli misyon, malgre l ap pran pòz, li pran pòz yon fason ke li a Fadaël, malgre Fadaël ap di l ke li vle, li chanje, tou sa, donk Darline ap jwe yon wòl la, l ap jwe kwen an yon fason pou l antre sou Fadaël pou l ka akonpli sa Tesia voye l fè a. Donk petèt ke Fadaël ka aksepte amitye ke Darline ap chèche a, fason l ap antre sou li a, paske jan Darline antre sou li a, li antre yon fason ke li mèt se ou menm tou ou pa t ap pa aksepte fason ke moun nan ap pale avè w. Ebyen se konsa ke Fadaël te vin rantre lakay li, l al jwenn madam Blondine. Donk, li t ap pale avèk madam Blondine nan pale pale, madam Blondine ap rakonte l kòman l kontan tou sa, ke li retwouve pitit li, men li pa ko di, li pa ko deklare l ke se li ki manman l. Ebyen, nan pale konsa, madam Blondine te obsève Fadaël ki nan telefòn li, ki rete sou Facebook, sou WhatsApp, ap chat pandan ke li kite leson l pou l etidye. Ebyen, sa pa t fè madam Blondine byen, li te oblije pale avèk Fadaël pou di Fadaël li pa renmen sa, li dwe pran liv li pou l etidye. Men, Fadaël pa t apresye sa, Fadaël pa t kontan, paske Fadaël genlè pa sou lekòl tou. Ebyen, Fadaël te reponn Blondine pou l di l konsa ke li pral jwenn Tesia paske li pa alèz jan ke madam Blondine kenbe l la. M pa dakò avèk Fadaël paske Fadaël, lè w jwenn yon moun ki sousye de ou, yon moun ki sansib pou ou, pou lekòl ou, donk ou dwe pran sa an chaj paske se pa yon bagay ki fasil lè moun ap pran swen ou, donk li vle w reyisi, li vle pou w reyisi nan tout sa w fè, donk ou dwe pran sa an chaj. Donk Fadaël, mwen pa dakò avè l. M espere ke Fadaël chanje ide paske l di l pral jwenn Tesia. Donk m jis panse ke li di sa yon fason pou l ka fè madam Blondine fache, men m pa kwè l ap fè sa vre. Paske Fadaël, kote l ye a la, pa gen lòt kote l ka pi alèz ke kote l ye a la nan bra manman l. Ke trè byento li gen pou l konnen ke se manman l. Ebyen guys, se ti video sa m te pote pou nou ki trè kout. M ap di nou Pa bliye abone a chanèl la pou n ka toujou jwenn pwochen videyo. Epi bay opinyon pa w, kisa w panse de feyton an, kisa w panse ki pral genyen nan pwochen epizòd la e kòman Fadaël pral reyaji lè l konnen ke se manman l k ap pale avè l. Ebyen m pa rete. Bye!